Osnel pran plezi pou l admire Biyou. Li pran le swen pou l analize Biyou. Li pran le tan pou l egzamine Biyou. Ebyen, ann janbe nan nimewo 3 a, n a tou wè kòman Osnel te ye lè l te sot kay Biyou an, kòman l te santi l. Tann m ap frape la. Oh, Osner menm. Osner wi. Oh. Misye, ou genlè pa wè se mwen. Sa k ap fèt la menm? Sa k gen la ti lòlèy? E pa ou k te la a? Bon, bon, e pa, bon ou wè m kanpe devan pòt la Osner m frape, ou antre ou vin salye ou pa salye m pa okipe w. Sa k fè kè w kontan konsa menm? Chè! Se mwen. Eksplike m monchè. Sa k pase? Monchè. Osner sa k pase w menm? M rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. M vin la m ap frape pòt la, ou pa t la ou antre, ou kanpe devan pòt la ou pase fè kòmsi, ou fè kòmsi ou pa menm wè si m devan pòt la menm. Sa k pase w menm? Non se ou vin tankou moun kòmsi tèt ou pati menm. Sa k pase e m konnen w pa nan fim. Sa k pase w menm? Monchè, big patnè pa m. Pou m byen di w. Depi lontan monchè, e sa fè lè w fè sa la nèt la m etone menn. Pou m byen di w fòk ou wè m chanje. Fòk ou wè mwen gen yon souri nan vizaj mwen. Ou jwenn travay oubyen ou pral pati travay? Ki afè de travay w ap pale m la? Ou sonje lè m t al Ayiti a? Wi. Monchè, pandan m ap sot Ayiti a, nan machin nan, ou ka imajine w, mwen kwaze ak yon ti bibi. Waw! Depi lè sa a, Sa vle di w damou la Rachel? Tèt mwen pati. Tèt mwen pati, m pa konn anyen k ap pase ankò. Se sèlman avèk moun konsa m ap panse. Sa k pase? Gade, tout kote m pase, s on souri. Depi m, gade, waw! Anfen. Jan w ap di m la la, e kòmsi nou de a youn fèt pou lòt wi. Gade, ou rive tou dwat. Se kòmsi. Nou leve ansanm depi m konnen ki jan de moun yo pa m poze ak fi anyen bagay. Non. Pwoblèm nan, ou konn sa k te fè sa? Pa t janm ka kwaze avèk moun pa m nan. Men se. Wi, Ozè, an bon m di bagay nan sa k sot pase. Ou rankontre sot yon kote avè l la? Monchè, e ou konn sa k pi bèl la? Gade, fanm nan envite m lakay li. Sa m pa t janm panse ke m t ap jwenn nan, lè m rive, fanm nan mete m chita, n ap pale. Ti moman la, m gade m wè l ouvè yon frijidè, chanpay k ap tonbe. Kisa? Gade, li pran 2 vè, epi li pran 2 vè yo. Li pran pa l la, m pran pa m nan. Nou frape l ansanm. Boo! Anben, ou kraze bagay sa kay fi a, ou kraze. Ah monchè, ki afè? Ou genlè pa nan mond nan. An moun di w frape vè yo, kraze. Non men sa vle di, gon, kòman yo di bagay sa ankò? Yo di sale yo. Sa pral ye, se Monchè, m kontan, m kontan menm. Anben, m pa rete, nou pa, n ap pale. N ap pale. N ap pale menm. Ok, big Monchè, se nou bòn vi a. Non, non, li poko bòn vi a de paske m poko marye. Ah, monchè, jan eksplike m bagay sa la, pa gen mèt ladan. Enben, n ap pale. N ap kwaze, ya. Ok, nou lakay mwen la. Antre non sista. Sista. Kòman w ye cheri? Kòman w ye cheri? M pa janm wè w. Mwen byen cheri. Chita. M pa janm wè w non. Mwen la, m pa mache. Bon pale. M pa janm wè w. Mwen la pitit, ou konnen m pa mache. Epi, se ou m konnen w pa renmen mache. Epi ou gen nimewo telefòn mwen, ou pa janm rele m. Konsa moun gen zanmi? Non pitit, nimewo a te pèdi sou telefòn nan. Poukisa w pa rele m tou ou menm? Bon, chak lè m rele w m pa jwenn ou. Bon men mwen chanje telefòn. Wi pitit, sa k te nan menm nan pa bon. M achte yon lòt. Lajan sou wi. Ti bo sa pitit, m pa ka rete san telefòn. Tèt chaje. Apre sa menm, sa w fè, sa w regle? Pitit gen yon mesye la k mete m san souf. Ban m zen non pitit. Mwen pa konn si l vini ni pou bon, ni pou pa bon. Sèlman, mwen wè l vini. Sa vle di, ou gentan resevwa l, jan w pale a? Humm. Kisa pou m ta di w la? Mwen pa wè sa pou m di w non. Humm. Anben, e bouch ou k te chape, sa k fè w te di m sa? Ok pitit. Ban m ba w zen an jan l ye a. Humm. Kounye a m tande w ap pale. Pandan m te nan machin, mwen t ap vin isi. Bonsoir la belle Dez chérie kòman w ye w anfòm? Erick voye mesaj pou mwen la. Talè banm tande sa l di. Bonsoir la belle Dez chérie kòman w ye w anfòm? Mwen byen wi e ou menm kòman w ye? Wi m anfòm wi chérie kòman w ye menm m anvi wè w menm waw. Jodi a pa ka pase pou m pa wè w non. Ah ebyen ok ou anvi wè m ebyen vin wè m map tann ou lakay la. Ou se fanm ki fè m plezi. Ou se fanm ki rann mwen egri. Ou se fanm ki fè m timid. Ou se fanm ki fè m rejwi. Ou se fanm ki fè m plezi. Ou se fanm ki rann mwen egri. Biyou. Wi. Depi lè m sot lakay ou a, ou vrèman domine m wi. Serye? Wi cheri. Met nan tèt mwen ou genlè fè kèk maji wi. W ap fè blag kounya, kòman sa? F, Jan w wè m di w la, m pa konn sa k fè sa. Depi jou ke m te kwaze avè w nan machin nan, ou te envite m lakay ou aprè sa, lè m te mande w èske m kapab wè w, ou te di m ou pa moun lari, ou pa renmen sòti nan lari. Jou ke m te vin lakay ou a, sa te vrèman motive m. E sitou fason m te wè w lakay ou, fason w te kenbe kay ou, m te vrèman apresye sa. Mèsi. Santiman m vrèman bat fò pou ou. Yon bagay mwen pa ka konprann, depi kilè w wè m kè w gentan ap bat fò pou mwen an? Nika? Sa w genyen? Vini non. Non, ou pa bezwen twò fatige w non, paske m wè w ap pale. M ka santi prezans mwen ka deranje mesye a. Mwen p ap pran twòp tan non pou n kontinye sa nou t ap pale a. Oke Nika? Oke sista, pa gen pwoblèm. Genlè met zanmi nan deyò nan kay la. Li wè nap pale fòk li sot deyò. Ou si li pa fache? Non, li pap fache. M espere sa. Ok. Ok babe. E di m non. Konnen tout sanfwa m se wè se wè mwen menm k ap viv bò kote w. Bebe pa pa gen anyen nan frijidè a. Yo wi cheri. Wi pa gen anyen nan frijidè a. Pa gen anpil bagay cheri men gon ti bagay anba a. An, ebyen ok. Men cheri, sa yo pa ka fè anyen. Cheri, pa enkyete w. E, talè konsa, bebe a pral fou. Ebyen ok cheri. Dakò? Dakò. Se sa k koz mwen pèsiste pou m wè kòman ke m kapab rive gen yon nonm tankou w. Kòman w fè tout fi ki nan Sendomeng, sa vle di mwen menm ki fenk sot Ayiti, ou gentan ap di tout bagay sa yo. Pou w di e pa sou kou wi, sa vle di ou bezwen vin jwe nan jwèt mwen ou pa konn kòman pou di w ap di m tout bagay sa yo. Ou se fanm ki fè m plezi. Ou se fanm ki rann mwen egri. Ou se fanm ki fè m timid. Ou se fanm ki fè m rejwi. Ou se fanm ki fè m plezi. Alo. Ki tenten sa? E pa Osnel pran telefòn nan li soti deyò lal pale a fanm li. Mal tande a kiyès lap pale. Oh sipriz! Osnel ap pale a Biyou, li gentan imajine l nan kay ak Biyou. Aprè yon pawòl, Biyou tou tonbe nan yon imajinasyon, kidonk ou wè youn fèt pou lòt. Nou wè youn fèt pou lòt. Ok. Mwen konprann sa w di a. Men, sa mande reflechi.